aranjman k ap fèt, fè jodi a nou vrèman rive ta. Nou salye w nenpòt kote ou ye, se emisyon pou lajenès jodi dimanch 20 jiyè, septanm 2020. Donk se yon plèzi. Chak paran ki ap swiv fòmasyon an avèk pitit ou, demwazèl ou, jènjan w, ebyen felisitasyon. Jodi a nou pral lapriyè, nou pap gen tan pou nou site non pèsonèlman, men nou pral fè yon priyè global, konsa pou nou antre nan fòmasyon d'une façon brèf. Dye Toupwisan, nan moman sa nou di w mèsi. Mèsi paske ou padone peche nou, chak jèn ou padone peche yo, e ou pèmèt jiskisi nou vivan, nou an sante pou nou kontinye fòme nan prezans ou. Nou mande w non de Jezi, akonpanye chak jèn nenpòt kote yo ye nan mond lan, konsa pou ke yo kapab e swiv fòmasyon an aprè midi a. Nou beni non w, se nan non de Jezi nou te priye w. Amèn. Nou ap kontinye avèk menm liv Amou dramatik kote nou te rete pou nou te di jodi a, n ap kontinye avèk Renmen byen ale. Nan paj 10, ou menm ki gen liv Amou dramatik la avèk mwen. Aprè nou fin pale ou de tout bagay negatif sou renmen, nou kwè ke li bon tou pou nou pale w de bon bagay sou renmen. Pousantaj renmen ki ale yo byen ba, men nou kapab gen lafra ke si nou koute konsèy sa yo e mete Jezi pou li kondi nou diran etap lavi sa tout bagay yo va sòti byen. Kote nou dwe rankontre? Pa janm pran kote ki solitè pou rankontre ak mennaj ou. Sa trè danjre, chwazi sal kay la ak pòt la byen fèmen, kote ki twò trankil, fè nwa oubyen lòt fason pou kapab motive ke ou kapab pase limit. Lè wap rankontre avèk mennaj ou, evite kote ki twò solitè. Pa fè rankont avèk mennaj ou nan yon lè ki pa konvnab. Li pa enpòtan pou ak mennaj ou se renmen n renmen pou nou nan salon kay la pou nou de ladan epi pòt nou fème ankò. Nan lanwit gen mesye yo se plezi pa yo pou ke y al vizite mennaj nan lanwit epi tout paran andedan yo pran gadri pou yo. Tout paran nan gadri yo pran salon pou yo. Tout paran lakay, yo pran anba mango a, yo pran lakou a pou yo. Li trè danjere. Renmen kretyen yo silvouplè. E jèn jan, jèn fi, silvouplè, nou menm ki se kretyen, fè bagay pou Bondye kapab jwenn louwanj. Amyèl. Donk, kote ki twò trankil, wè, li pa bon, paske n ap vin arive twouve ke Satan pami nou, l ap tante n lè sa, mesye a oubyen jènjan pral vle kole pre, pral vle manyen, eksetera, paske lanwi tou cha son gri. Fè atansyon paske w ponkò marye. Prensip renmen an, li pa mande sa. Ki moun ki dwe pwoteje li? Pou mwen, nou toulè de dwe pwoteje yo pou yo ka komèt oubyen pou yo pa komèt erè danjre. Kote n ap viv nan yon sosyete kote pafwa fi yo plis pran wont, se pou sa fi yo dwe veye yo ki pi plis e gen siveyans spesyal. Te gen yon sikològ ki te resevwa yon apèl telefonik nan biwo li, se te yon moun enkonsolab ki t ap di, Vini vit, vini vit, vini vit! Ap kriye, li pa ka konsole. Sikològ la te vini, e lè mesye a te arive wè sikològ la antre nan chanm otèl la aprè maryaj yo, y nan lin de myèl. Epi sikològ la antre, mesye a mande, Ki derespektè sa a? Ki moun ki ba w dwa vini lakay la? Ki moun ki ba w dwa vini la nan otèl la? Ki moun ki envite w? Epi Sikològ la di se madanm ou ki rele mwen, li di l bezwen mwen. Eksplike mwen sa w genyen. Dam lan o mesye a, li di, wi, wi, e m ap voye ale. M ap voye retounen l paske e m marye avè l, m panse tifi l ye. Epi, men m vin nan lin de myèl la, men m jwenn li pa tifi. Pou rezon sa m ap voye ale. Donk, dam lan te enkonsolab, li te wè se yon gwo wont pou li, pou ke pou paran l te wè, e mari l retounen l paske l pa tifi. Paske paran konnen yo marye yon tifi avèk yon jèn gason. Sikològ la te mande dam lan, eksplike mwen sa k pase. Li di, bon, se pandan mwen te lekòl, e lè mwen te jèn ti demwazèl, près, genyen yon kondisip ki t ap mande mwen renmen, mwen pa t aksèpte paske m di paran mwen se lekòl li mete mwen. Li pa lè pou m fè renmen, fò m fini lekòl mwen. Donk, m pa ka prezante devan paran mwen, m di m gen renmen. Oke, konsa, konsa, pou jiskaske jennonm lan tann yon lè lè li sot lekòl, epi pandan m ap pase yon kote solitè, près, li mete men sou mwen, li vyole mwen. Men mwen m pa wè kòman m al di paran mwen sa, paske si m al di paran mwen sa, paran mwen p ap pran l apre l konnen se aranjman m avèk jennonm lan, se paske nou te renmen. E paran m pral maltrete m anpil, pou rezon sa mwen te kenbe sa an sekrè jis pou paran mwen pa t fini avèk mwen. Tande byen wi paran nou menm si n ap swiv fòmasyon an, ki pa konpreyansiv, ki pa dakò pou jèn fi, pitit fi w, demwazèl mete w chita pou ki mete w alèz. Fòk ou konpreyansiv pou kapab konprann lè pitit ou ap pale ansanm avèk ou. Donk jèn fi la di bon pou rezon sa, se rezon sa ki fè vwala men marye, mesye a pa twouve mwen tifi. Men se konsa sa te ye. Epi sikològ la di, mesye, e se pou sa? Li di wi, se pou sa, paske mwen menm, moun pa ka twonpe mwen. M twouve sa se derespektan, sa pa ka fèt konsa, non. Epi sikològ la di, o, a bon? E ou ka di mesye konbyen mennaj ou te pase avan ou marye avèk dam sa? Li di non, m pa gen mwen, m pase plizyè. M pase plizyè, men sa sa gen pou wè, se pa gason m ye? Sa pa gen pou wè non. Jenòm, e sikològ la di, a, sa gen pou wè. Li gen pou wè anpil. E, epi sikològ la di, madanm, jan m wè bagay la ye la, m santi se ou menm wi pou ki voye mesye a lakay li. Lè w rive pou di paran mesye a, e ou marye avèk misye, ou renmen avèk li, nou marye san fè tès, e misye pase plizyè menaj, donk m pa konnen èske l pa genyen sida, pou rezon sa m vin remèt li. M pa deside ret avè l ankò. E dam lan te gen tout rad li ranje pou t ay mennen l ale. Ti valiz li, pou ay mennen l ale. Kounye a jenòm, mesye a, mesye marye a k ap monte a, li di, non, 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 non. Kounye a li desann. Non, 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 ou pa bezwen. Nou pa bezwen di sa. Nou pa bezwen fè sa, la lese mennen m ale. E dam lan di, s on sèl fason pou ke mwen pa al mennen w ale. Se pou dakò pou rete avèk sa a sekrè. Pou sa pa tonbe nan bouch paran mwen de gason te vyole m. Oubyen m pa t tifi. Lè sa a, mwen menm ma rete avèk sekrè pa w la di, ou pase plizyè menaj, ou pa konn si pa gen sida. Epi yo te pran kondisyon devan sikològ la konsa, len te ret ak avèk lòt. Men kite m di w, malgre yo pa t separe, men pa t janm genyen yon kè kontan nan maryaj sa. Paske a chak fwa mesye a sonje dam nan pa t sifi, sa manje l. A chak fwa tou dam nan sonje mesye a pa t genyen l kòm sèlman mennaj, sa manje l tou. Sa vle di yo toulè de nan fwaye a e pa te genyen yon kè kontan. Pa t janm gen kè kontan pou rezon mwen sot di la. Donk, li enpòtan mesye dam, pa sèlman ou menm fiy la ki dwe pwoteje w, ou menm mesye a, ou dwe pwoteje w tou, paske gen anpil maladi deyò a tou. Pafwa ou di w pa gen anyen w ap pèdi. Ou gen dwa pa gen anyen, ou pa gen vijinite w ap pèdi jèn gason. Men w gen yon lavi a pèdi. Ou gen yon sante a pèdi. Pou rezon sa a, ni jèn fi a, ni jèn gason an, nou toulède gen obligasyon pou ke nou pwoteje nou. Sitou, nou se kretyen, nou se kretyèn. Kilè yon moun ka montre li renmen? Tande tande sa jèn fi ki toujou pran nan anba kout ba jèn gason. Jèn gason toujou ap di ban m prèv pou m wè ke w renmen m. Si w renmen m vre ban m prèv. Ou pral wè ki prèv ou dwe jwenn nan jèn gason an pou w kapab wè èske l renmen w vre. Ou pral wè ki prèv pou jwenn nan jèn fi la pou w ka wè si l renmen w vre. Mond lan, sosyete a, legliz, fanmi tout ap degangole nan kesyon prèv sa. Enpòtan pou nou konnen sa. Anpil moun konprann pou yo montre yo renmen, se pou yo pratike sèks diran renmen yo. Oubyen rantre nan relasyon seksyèl pandan yo pa marye. Sepandan, vrè renmen an se yon respè youn pou lòt. Se la a ou pral wè èske jèn fi a renmen w, èske jèn gason an li renmen w. Se lè youn respekte lòt. Oke? Lè youn respekte lòt. Sa fè tris pou wè jèn nonm lan mennaj avèk jèn fi a. E lè l jwenn jèn fi a, se kòm si se yon moun li pa t janm rekonèt nan fason l pale avè l, nan fason l ap denigre l, jèn nonm lan, jèn nonm lan, jèn fi a, jèn nonm lan, jèn nonm lan, jèn fi a, vice versa. Sa pa renmen. Respè yonn pou lòt. Moun ki renmen an pa vle mal. Li toujou vle pi mèyè pou li. M pa ka renmen w pou m ap ba w madichon. M pa ka renmen w pou m ap di w sa ki vin nan bouch mwen. Mwen pa ka renmen w pou m ap chache piye w, pou m ap chache pran tout sa. Gen jèn fi ki pa konn gen pwoblèm pou l voye jèn gason an vann menm rad ki sou li pote lajan pou li. Sa se mank de respè ke li ye. Li se bèl sa. Nan yon lannwit de prentan, lè Carlito twouve l sèl ak Greni, mennaj li, aprè long tan yo fè ap beze, Carlito kòmanse pase plis, oubyen pase, wi, plis mari ak madanm. Donk, Carlito twouve l sèl ak Greni, oke, oke. Aprè long tan yo ap fè beze, Carlito kòmanse pase plis, pase limit. Bagay sa yo pa fè Greni plèzi. Carlito li kòmanse non sèlman ap manyen cheve, pase men nan tèt, li kòmanse ap desann nan figi, ti figi a won, ti figi a long, mwen menm konsa, nan ti tou ne, etsetera. A, nan kou, e, bagay la, mete gentan nan sen sa, nan gwo kreyòl tete, pwent tete, ou konprann, bagay la, a, Greni, Greni, ti dam lan la, li vin twouve Kalito kòmanse depase limit. O, o, sa vin pa fè l plezi, sa pa fè kè l kontan ditou. Di, ou konnen, Nou pa mari ak madanm. Bagay sa yo, nou dwe kite yo pou lè nou marye monchè. Kote w rive a, ou pa ka rive la e pa mari w ye, ou pa mesye marye m. Se mennaj nou mennaj. Lè li tande pawòl sa yo, li fente di ke l ap kriye. Nan menm tan an, li di, Ou pa renmen m. Mwen te imajine nan kè w ou pa te gen lanmou pou mwen. Greni di l, Ou konnen mwen renmen w cheri. Li di, E si ou renmen m, pouki ou pa demontre mwen sa? Konprann? Jenn gason toujou soufri maladi grav sa, maladi kowonaviris sa. Humm. Rapidman Carlito konvenk Greni. Ayayay. Aprè tan sa yo toujou rete ap viv nan menm kondisyon an depi yo jwenn se lanmou relasyon seksyèl. Konprann se la jenn gason an wè jenn fiy la renmen l lè mwa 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 m tout jounen. Tounen ti bebe. Depi jwenn jèn demwazèl sa mwa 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 ti bebe. Ti bebe san maryaj. Relasyon seksyèl, vant vin ap monte, pakèt bagay. Se lè sa k gen renmen. Tande, dat maryaj la fikse, tout fanmi yo te kontan, men yo menm, yo pa te bay sa enpòtans. Carlito ak Gregory, ki enpòtans sa te pou yo? Paran yo, woy, kè kontan, woy, pitit fi yo, pitit gason pral marye. Men mesyedam yo pa briding menm. Nou kapab di nan maryaj tout bagay se sipriz mezanmi. Sipriz. Men, ki sipriz ki te nan menaj Carlito ak Greeny? Si pa gen anyen k sere. Pi gwo kado yon jèn fi te ka ofri yon jèn gason apre maryaj li, se vijinite l. Vijinite l. Relasyon seksyèl nan lin de myèl la. Jiskaske dat maryaj la rive, Kalito pa te menm kontan, paske li te konnen sèlman li ta pral marye pou konpwomi pase pou lanmou. Paske li te gentan fin manje anndan grenn. Se poze a k te rete. Oubyen tyòk. Se sa, oubyen grenn mango a k te rete. Te gentan fin manje. Yo te marye e pou 6 mwa, dam lan te nouris. E aprè 6 mwa, dam lan te nouris wi. E li te marye sou 3 mwa ansent. E nan yon ane, yo te divòse. Ki bagay serye ki te gen ladan l? Pa gen anyen ki te serye non. Donk, m panse lè a rive. Nou kanpe la pou jodi a. Lè nou retounen, si Bondye vle, nou va touche avan lè diplome, avan gradyasyon. Oubyen diplòm avan gradyasyon. Nou va wè de kisa e touche avan lè pale. E nou espere nou te byen aprann. Menm si brèf, men yon bagay ki enpòtan pou lavi w, jenès. Mezanmi, se t on plezi pou nou te ansanm jodi a. E malgre nou pran l brèf, men li enpòtan. Se te volonte Bondye. Tout glwa pou li menm. Nou remèsye w paske w t ap swiv nou, mesye, madam, paran jèn fi, jèn gason sa a, ke ou t ap swiv fòmasyon ansanm avèk pitit ou. Nou felisite w chak jèn ki pran desizyon chak dimanch pou ke nou fòme ansanm avèk mwen nan Tele Radio Union Évangélique Los Pomos Barranca La Vega República Dominicana. Dieu d'amour, nou di w mèsi paske w te pèmèt pou ke jèn nou yo te kapab aprann yon bagay anplis jodi a. Beni yo an abondans, pou gras ou kapab manifeste nan lavi yo. Ede yo jwenn yon moun pou yo renmen ki bon, ki se respè yonn pou lòt. Pou ke yo pote siksè nan lavi jenès yo. Pèmèt yo kole a ou menm, yon relasyon sere avèk ou, pou yo pa chwazi selon volonte yo, men selon volonte w. Beni yo, beni paran yo, konsa pou pitit yo pa lage nan lari a fè sa yo vle. Se nan non Jezi nou te priye w. Amèn. Mèsi pou pasyans ou. Mèsi kameramann Schiller Ulysse. Mèsi Amiel prezans ou. Se te Pastè Frantz Edmond Doissaint nan premye mikwo Tele Radio Union Évangélique ki t ap pote fòmasyon pou ou menm lajenès sou Facebook, sou YouTube e sou WhatsApp. À la prochaine.